Wi! Sa se pou tout ti bote kreyòl mwen yo. Bèl negrès, milatrès, espesyalman bèl ayisyèn mwen yo. Nou k pi bon. Bezwen yon fanm kreyòl. Ok, bonswa tout moun. M voye yon gwo kout bonswa pou nou. Moun ki fèk ap gade chanèl la, mwen di nou byenvini. Moun ki te gentan la deja, ki sipòte, ki kòmante, ki like, mwen di nou mèsi tou, paske nou tounen vin gade chanèl la. E moun ki fèk vini, mwen m ap di nou, pandan n ap gade videyo yo, pou nou pa bliye abone, pou nou pa bliye abone avèk chanèl lan. Kòm nou ka wè, cheve an chanje, m chanje cheve an. M pa t fè videyo an pou m te ka montre nou kòman mwen fè l, paske m pa t gen plan pou sa. Men, li pa twò difisil, so m ka eksplike nou kijan mwen fè l, e mwen ap montre nou ki pwodui mwen itilize, ki koulè cheve m itilize pou mwen ka jwenn koulè a. Moun ki gen cheve nwa, li pa fasil. Cheve nwa pa fasil pou w annik pran nenpòt koulè. Tankou lè w te konn vle mete yon koulè jòn, yon ble, yon wouj, li pa annik fasil konsa pou koulè a annik pran. Yon sèl jan pou koulè a pran, sèl si pwent cheve w te gentan joni. Pwent cheve jòn, I mean, sèl si cheve w te gentan jòn oubyen pwent cheve w te jòn, ou te gentan mete yon koulè jòn sou li. Gen moun ki bleach cheve yo, dekwa pou yo ka mete yon lòt koulè sou li, lè w bleach cheve an. Cheve an vini jòn. Men bleach cheve an se yon bagay riske l ye. Gen moun ki bleach cheve yo, yo pa gen okenn pwoblèm. Men gen moun ki bleach yo tou, tout cheve an tonbe. So mwen te achte 2 bwat koulè Creme of Nature. M pa gen bwat lan, but m ap mete foto an pou nou ka wè l. But se koulè jòn nan. Epi tou mwen mete pwent, mwen mete koulè a nan pwent cheve m. Mwen te sezi paske mwen wè li tèlman byen pran, se kòmsi se bleach mwen te mete nan cheve m. So, mwen 2 semèn ankò, mwen ajoute yon lòt koulè paske plan an se pa t pou m te mete, plan an se pa t pou m te kite koulè a jòn, I mean cheve m jòn, plan an e pou m te mete yon lòt koulè sou li. E pou koulè m ta prale a, m ta prale pou yon koulè ki yon ti jan atire sou, ki koulè? Oranj, jòn abriko, yon bagay konsa. Ya, se yon koulè konsa m te vle. So mwen ale, apre 2 semèn, m achte 2 lòt koulè. 2 lòt koulè m achte yo, nou gen dwa pa byen ka wè l, but m ap toujou ka mete yon lòt, m ap toujou ka mete foto pou m ka montre nou. So apre 2 semèn, m achte 2 lòt koulè, 2 lòt koulè m achte yo, se koulè sa. Ok, m achte Cajun Spice, epi tou m achte paprika. M achte 2 yo, epi tou mwen mele yo ansanm. Epi tou mwen mete l nan cheve m. M kite l chita pou yon 30, 35 minit. Li pa menm pran tout tan sa menm, paske m te gentan gen jòn nan, so li te yon ti jan pi fasil pou l te pran koulè a. Tankou koulè a, li varye, sa depan de nan ki, sa depan de nan ki zòn ou ye a. Ou wè sa m di w lan, tankou la, si ou anba limyè, li ba w yon lòt koulè, si mwen pa anba limyè, li ba w yon lòt koulè, si mwen anndan kay. M pa konn si m ap make sense, but pou m ka montre nou, nou ka wè ki koulè li la kounye a la, ok? So, lè m get, lè m yon ti jan avanse, lè m avanse pi pre, ou ka wè koulè a jòn abriko an. Yon ti jan plis parèt, koulè a plis parèt. So, se nan sans sa mwen di nou sa. Lè ou mete koulè nan cheve w, se kòmsi se ou vin tounen esklav cheve w. Paske si ou pa kòmsi pran swen cheve an, l ap kase, pwent yo ap kase, w ap pèdi cheve yo. So, kenbe sa, kenbe sa, kenbe sa nan tèt nou, lè nou mete koulè nan cheve nou, se pou nou kòmsi toujou dedi, kòmsi l ap toujou pran tan pou nou idrate cheve an. Mwen menm, m fè yon jan, depi lè m mete cheve an, at least chak 2 jou mwen mete, chak 2 jou mwen mete, wi timoun, mennaj mwen an la, li fèk vini, m pa menm konn sa, li fè m twouble, m pa konn sa m ap di an. Men chak 2 jou mwen fè yon jan pou m idrate cheve m. Mwen po sa, mwen achte po sa. Li vrèman bon. Byen ke li yon ti jan chè paske li 8 dola, m kwè 8 dola konbyen m te achte l. Men li fè travay la, m achte l menm. pou m te ka, akoz de koulè m gen nan tèt mwen an, se pou rezon sa menm ki fè m achte l, paske lè w flite l nan cheve w, li kòmsi lè w flite l, tout cheve an pran, tout cheve an pran nan dlo a. Bon, m pral montre nou. Ou wè? Sa vle di la li vrèman bon, lè w flite l, li pran nan tout cheve w. Se sa k fè m achte l. Pou kounya la, m pa konnen, m poko konnen kilè m ap, si m ap tounen mete lòt koulè oubyen si m ap tounen mete fè cheve m nwa, m poko gen plan pou sa. Men pou kounya la, sèlman sa m ka fè, se toujou pran tan pou mwen pran swen cheve m, paske kote m ye a fè frèt. Sitou moun ki rete nan zòn ki fè frèt yo, lè li fè frèt konsa, cheve w plis, yo plis sèk, pwent yo plis sèk. Sa vle di la se toutan, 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 toutan pou ap mouye cheve an, mete bagay ladan. Tankou sa m fè, mwen penyen, m toujou fè yon jan, m pa lage cheve an konsa, mwen jis lage cheve an pou m te ka montre nou kijan l ye. Men depi lè mwen mete koulè a, mwen toujou, mwen trese cheve an de dwèt, epi tou, mwen trese yo de dwèt, epi tou, lè tanzantan, tanzantan, pa tanzantan, men chak lè m kapab, mwen flite dlo an ladan yo dekwa pou l ka kenbe cheve an yon ti jan. Yeah, I just got off the phone with Miss Sylvia. Pou l ka kenbe cheve a idrate. So, I'm about to put you on the line with her, but she's saying that she wrote you back. Di lòt moun de chanèl lan pou yo ka pase tcheke m. Di m si, di m si nou. So I'm guessing she ain't got that. Tyler, you too loud. Di m si nou, di m si nou satisfè avèk chanèl lan, si nou gen kèk kesyon fè m konnen, si nou gen yon videyo nou vle m fè pou nou, si nou gen yon videyo nou vle m fè pou nou, oubyen kèk kesyon videyo nou ta renmen wè, pou nou fè m konnen. Men pou kounya la, se sèlman sa m te vle montre nou. Mwen di nou mèsi ankò paske nou vin gade chanèl an, vin gade videyo an. Epi n ap wè a la pwochèn ankò nan yon lòt videyo. Yeah, give me one second, I'm still dialing.